Kala mwen rann mwen kont ke w se. Bonjou kòman nou ye kòman nou ye zanmi pam yo kòman nou ye afè pam zanmi pam frè pam sè pam kòman nou ye kòman tout bagay ye kòman nou leve maten an pa bò kote pam avè Jezi nou dòmi nou leve zanmi m te bezwen fè nou wè jounen an nap fèl ansanm avèm menm lè nou pap ka gade tout bagay. Ou wè kilè m soti lakay mwen? Ban m gade. Li fè 11 è 11 m ap soti lakay mwen. 11 è 11 m ap soti lakay mwen. Ok? 11 è 11 sa, m pral fè tout pakou yo. Lè m lage travay, lè m ap antre travay, lè m retounen lakay mwen. Ok? Pou nou wè kòman bagay yo pa fasil pou yon single mother. Pou nou wè kòman bagay yo pa fasil lè se ou menm sèl. Ou oblije fè 2 djòb pou te ke bil ou. Pou pa kite moun betize ansanm avèk ou. Pafwa yo pa konn kòman w ap viv. Yo pran bagay yo, yo vire yo, yo tòde yo. Sa k ap di, ou gen 20 tan Ozetazini, sa w regle? Ou gen 10 an Ozetazini, sa w regle? Tandiske yon moun gen dwa vini la, l fè 1 an, gen dwa regle anpil bagay. Chak moun gen chans pa yo nan lavi. Chak moun etwal yo pa file menm jou. Sa ka pwouve ke nan lavi, on senp erè ou gen dwa fè pandan w jèn, ki gen dwa kondane w jiska 50 an, 60 an, si w pa yon moun ki konfese w, si w pa yon moun ki pran konsyans, k al mande Bondye padon, Bondye ka fè w gras. Pafwa ou konn wè bagay yo, ou pa t janm panse si se ou menm ki te ka nan sitiyasyon an. E plan ou, se pa konsa ou te fè plan ou. Se pa pwojè sa ou te genyen pou lavi ou. Se pa wout sa ou te vle pou lavi ou. Pafwa se sa k vini. Pa tiye tèt ou. Pa kraze kò ou. Fè Bondye konfyans. Antouka, ann ale. M ta sipoze gentan rive kay pasyan. Paske se a 11 è m sipoze pran travay. Lemèt pran kontwòl lari a. Pran kontwòl lari a. A vle di, m ta sipoze gentan rive. Fè nou konnen, pafwa ou konn wè, ou konn nan yon sitiyasyon, ou konn ap di se ou menm sèl, epoutan manti. Ban m ba nou yon blag. Te gen yon malere ki te gen sèl ti patat pou tout, sèl 5 goud pou tout monbyen l. Li pa konnen kisa l pral manje apre l fin manje 5 goud la. Li pa konnen kòman l pral fè. Li pran 5 goud la, l achte 5 goud patat. Tande! L al achte 5 goud patat pou fini pou tout vi l. Epi kounye a la, li pran ti patat la, l bouyi l, mete l nan yon mamit. Li di bon, jan tan an ye a la, jan moman an ye la pou mwen, jan m santi m ap soufri, m pa gen mwayen de viv ankò, m pa pral mete tèt mwen nan yon sitiyasyon pou m al mande, pou m al fè de seri de bagay. Bon, m ap fin manje ti patat la, m ap tiye tèt mwen. Pou m fin a tout bagay. Pafwa lavi a konn vrèman di pou ou. M ale m al tiye tèt mwen. M ale pou m al tiye tèt mwen paske m santi m, m santi m imilye, m santi m twòp, m santi m pa kapab ankò. M santi m bouke a lavi m. Pafwa lè w wè yon moun nan tiye tèt li, pa di moun sa egare, pa di moun sa sa l te gentan gen la, non. Paske nan sikonstans li ye a, l ap wè ke lanmò a pi bon. Se sa fè ou menm ki gen Jezi, avèk lapriyè, w ap gentan konnen ke e pa lanmò a ki enpòtan pou ou. Men pandansetan m t ap priye wi, pandansetan m te nan Jezi wi. Men gen de sitiyasyon w rive, dyab la mete yon dekourajman nan men w, ou pa ka priye, pou l ka afebli w, paske dyab la rize anpil. Pou l ka afebli w pou w rive kote w pa t sipoze rive. Enben se konsa misye di l pral tiye tèt li, apre l fin manje ti patat la, l ap tiye tèt li. Epi, lè misye bouyi ti patat la, li mete l nan yon mamit, epi kounye a la, li moute yon pye bwa. Ou tande? Li moute yon pye bwa, epi pou l fin manje patat la, pou l lage kò l anba, pou l fin a lavi a. Men, entèlijanman, l ap manje patat la, l ap kale po patat la lage anba. Li pa manje l a tout po non. L ap manje l, l ap kale po a lage l anba, kale l lage l anba, kale l lage l anba. Bondye li menm ki pou moutre misye ke se pa ou menm ki nan sa w ye a, gen moun ki pi mal pase w. Voye je w anba a pou w wè. Vwala ke ou gen 5 goud, ou achte 5 goud patat, ou pral touye tèt ou, gen pa menm 5 goud la menm. Ou pi bon pase l. E se si li pi bon pase l 2 fwa plis, li pa gen 5 goud la pou l achte patat la. Vwala ke li pa gen men, li pa gen men, 2 men l koupe. Li pa gen men. Li menm li gen men pou l kale patat la pou l lage po a, li menm li pa gen men. Kounye a malere a ap kale lage anba pou l fini. Lè l rive nan dènye grenn patat la, li gade dènye grenn patat li wè. Dènye grenn nan. Apre sa m lage kò m atè, m fini a tout bagay, m fini a lavi a. Men anvan sa, Bondye fè l voye je l anba, lè l gade anba, li wè yon lòt malere menm a de, pa menm gen men. De men l koupe, epi tou li wè se bouch li ouvè konsa pou l ap ranmase po patat la. Li wè se, li pa gen men, li annik leve tèt li anlè pou l ap, epi si l ta men, li ta di l ranmase la men, de men li ouvè bouch li pou l ap ranmase po patat la. Misye fè o. An! Nan jan m ye la, eta m ye la, jan m santi m ye la, gon moun ki pi mal pase m? Waw. Li pran fòs. Li kouri desann ti rès bout patat la te ret nan men nan, li desann. Al mete l nan bouch lòt la paske l wè gen youn ki pi mal pase l. Nan lavi a pa panse nan sa w ye a, se ou menm ke ou dènye. Pa panse sa. Pafwa w gen kondisip ou, gen dwa w gen yon ex ou, gen dwa gen yon zanmi w. Ou pa konn vi moun nan. Senpleman depi l wè w, li pa konnen w, l ap moute tèt li, l ap fè w konnen li fè pwogrè, li dis li dat. Kite l, kite l ale. Kite l ale. Pa regrèt anyen. Tout wè, tout sa w wè k fèt, li te ekri pou l te fèt. Li pa fèt pa aza. Tout sa w wè k fèt, li te la pou l te fèt. Ou gon zanmi w, ou gon kondisip ou, pafwa ou konn ap di konsa, w ap kite Ayiti pou vin chache lavi, paske se Ayiti ki pa bon, se Ayiti ki gen tout defo, se Ayiti ki pa ka fè moun pwogrese, pa pou rive, se ou k panse sa. Paske pa gon kote w ye, Bondye pa ka beni w. Sa vle di, ou gen dwa ou egzèse talan w lòt kote. Pafwa gen anpil nan nou menm la, nou vin la n ap lave mouda ti granmoun, kaka ti granmoun, n ap lave bouda ti granmoun, tandiske si nou te Ayiti nou pa t ap fè l. Vwala ke Ayiti, m te gen sèvant, m te gen de timoun ki te, m te gen sèvant, m te gen timoun ki te rete avè m. Isi, menm youn pa ka vin pou rete avè m, fwa m ta vin pou ta vin travay avè m. A vle di, se sa fò ka di konsa, bò isi a, moun nan ka gon 5 goud anplis tou, paske moun nan oblije fè nenpòt bagay pou l peye bil li. Men Ayiti, moun nan ta rive nan yon nivo, moun nan ta rive menm la nan katriyèm, la nan egzamen katriyèm, gen de bagay li di l p ap fè. Gen de bagay li di l p ap fè. Men la, ou te gen de papye filo, w ap fè l. Sa fè sa, nou gon bagay lakay nou. Se sa fè nou kapab di se lè nou deyò nou ka pwofite, lè nou lakay nou, nou pa pwofite. Paske gen bagay nou fè la, nou pa fè l lakay nou. E tandiske si nou te mete menm bagay sa yo, nou pa gon kote w ye pou Bondye pa ta beni w. Pa gon kote w ye, valè moun k ap beni an Ayiti. Valè moun k ap beni an Ayiti. Bon, valè moun, si yo di y ap vin lakay nou isi. Nou pa bay tèt nou manti. Gen moun k ap viv Ayiti pi byen pase nou. Si moun nan di, m ap vin lakay ou, pitit, m ap vin fè 2, 3 semèn lakay ou. Se lawonte fò pa di moun nan, pa vini pitit, pa vini pou jan ou wè moun sa ap vire. Ou ta di moun nan, pa vini pitit, pa vini. Paske moun nan viv pi byen pase w. Sa vle di pa gen kote Bondye vle beni w pou pa beni w, pa gen kote si w vle beni w pa beni. Paske Bondye li menm se yon gwo Bondye, li nan tout mond lan. Li se Bondye nou tout, se jan w pran l lan. Si w pran l yon jan yon fason, ok. Men kèlkeswa jan w pran l lan, l ap beni w. E tou gen moun tou, se lè yo deyò, jan w wè m di w la, ki itilize talan yo pou yo beni. Avèk sèl sa ki kraze nou Ayiti, lè w redi pou yon bagay, epi tou yon moun ki pa redi, l ap touye w pou li. L ap touye w pou li, pou l kraze w. Sa vle di w, Ayiti, ou tankou yon moun k ap pote yon wòch nan yon panye. W ap pote yon dlo nan yon panye, ou pa janm ka fin plen yon doum. Paske sa fè sa, gen mechan k ap tann ou, lè w fin redi, pou l ap kraze l. Men apre sa, pa gen kote w ye Bondye pa beni w. Antouka, se konsa jounen an kòmanse mwen la, m ap file desann la. Nou kapab wè la, m ap file desann pou m ale. Lè m rive, m ap jis moutre nou lè m rive a, m p ap ka filme anndan kay moun yo paske ou pa gen dwa sa. Sa se bagay prive. Privasi moun nan ou pa gen dwa sa. Lè m rive, m ap moutre w lè m rive a. Lè m lage tou, m ap moutre w lè m lage a. Epi lè m nan wout, m pral nan lòt travay la, m ap moutre w. Pou nou wè èske mwen menm, mwen kapab nan zen moun, nan tripotay moun, nan afè moun. Pou mwen, m ka nan bagay sa yo, m pa kapab. Mwen ouvè ti chèn nan la, ti chanèl la la, m te ka poste pi souvan, men m pa gen tan, ou konprann? M pa vrèman gen tan. Men tout menm, jan w wè m di w la, kòm mwen wè moun yo pa vle avanse, mwen ta renmen nou avanse. Si m gen plis moun, mwen gen kòmantè, mwen gen moun k ap poze kesyon, mwen gen moun k ap share, l ap avanse, m ap gen plis angouman, m ap gen plis angouman pou m kapab poste plis souvan, epi m ap gen plis angouman tou pou m kapab, lè whatever kote m ye, m kapab moutre nou, epi tou lè sa tou, m ap gen plis angouman tou pou nou ka ouvè de seri de sijè. Mwen di nou pa bliye, te gen yon jou, m te vle tiye tèt mwen. Te gen yon jou m te vle tiye tèt mwen. E te gen yon jou tou, m te vle tiye mari m. M te vle tiye l. Paske m te santi m bouke. Men, lanmou pa rive jiske la. E si nan yon relasyon, li pa bon pou ou, m pa di yon moun divòse, m pa di yon moun pa divòse, paske mwen menm mwen sou divòs, tiye l. Paske m te santi m bouke. Men, lanmou pa rive jiske la. E si nan yon relasyon, li pa bon pou ou, m pa di yon moun divòse, m pa di yon moun pa divòse, paske mwen menm mwen sou divòs. M pa di yon moun divòse, m pa di yon moun pa divòse. Men yon sèl bagay, menm jan moun nan di konsa, Labib di, piga moun retire jwa yon moun. E menm jan yo di konsa, si se zye w ki enpeche w sèvi Bondye, si se pye w ki enpeche w sèvi Bondye, koupe l jete. Enben se menm jan tou si w nan yon relasyon, li vle mete lanmò nan vi w, ou pa gen happiness, ou ka retire kò w ladan l. Sa mwen menm, sa mwen menm, si lè moun rive anlè a, Letènèl ba w dwa pou pale, m ap di Seyè, vwa ke w konnen m wi, Men, m te di w, relasyon an pa bon pou mwen. M te oblije retire kò m. Paske si m pa t retire kò m, m te gen dwa la, m t ap mouri anvan lè m, oubyen m te ka al nan lanfè. M fè sa k ap pi bon pou mwen an. Paske ou pa ka, ou divòse a moun nan, moun nan di w se lè moun nan marye, lè moun nan mouri pou remarye. Kounye a ou pral gen anpil tandans, panse mal, panse vye bagay negatif, moun nan ou pa met moun sou tè. E si w ka panse pou moun nan mouri, moun nan gen vi pa l. E gen bagay ki fèt, se pa Bondye ki te mete l, se ou menm ki jis te chwazi l, e swa se yon sikonstans ki fè w te fè l, men se pa t yon lanmou, se pa t yon Bondye. Paske tout sa Bondye mare, li mare l. Pa gen yon moun ki ka demare l. Tout sa Bondye mare, pa gen moun ki ka demare l. E tout sa Bondye lage tou, pa gen moun ki ka mare l. A vle di, m santi m confuse, gen de je de bagay moun yo ap di, m pa ka konprann yo. Men yon sèl bagay m konnen, maryaj moun nan ap pale a, se maryaj de moun ki in love, youn renmen lòt. Dieu est amour. Li voye yon sèl pitit li mouri pou ou. Enben se menm jan tou si w renmen yon nèg, oswa yon nèg renmen yon fi, ou pa bezwen mete l, w ap wè l. Paske ap gen anpil sakrifis. Ap gen yon respè, ap gen yon sa k rele, ap gen yon respè, ap gen yon sakrifis, ap gen yon sa k rele yon moun, kòmsi la, ou pa pran, kòmsi la, pa mete yon bagay nan mitan relasyon an. Pa mete yon pon nan mitan relasyon an pou ki rann li pa gen ekilib. Sa vle di lanmou pa yon bagay pou w ap kraze kò w, brize kò w. Non. Lanmou se pa lajan, lanmou se pa enterè, lanmou se pa yon bagay materyèl ki fè l. Lanmou se kè w ki fè l. Depi se kè w ki fè l, w ap sipòte moun nan jan l ye a, w ap konprann li e w ap toujou renmen l. Kit li te vin granmoun nan men w, kit li te jèn nan men w, w ap toujou renmen l. Se sa m kwè ki lanmou. Enben se lanmou sa a, nou de sa nou fè yon sèl, nou marye. Men si se yon lanmou kòmsi m te yon bagay, m te nan yon sitiyasyon, m te nan rive nan yon moman pa t gen lechwa, eswa m te rive nan yon moman se ou ki te ka fè sa, eswa m te rive nan yon moman sitou peyi nou fè moun wè, pou pa pale de nou, pa pale nou, ah, pakèt detay, sa pa lanmou, sa pa maryaj. Ok? Ok! Si w vle konprann, wa konprann. Ok guys, m prèske rive. Mwen prèske rive. Mwen prèske rive. Genlè m kite talè. N ap retounen yon lòt moman ankò, ok? Lè m rive, m ap montre w.